Lè Chadrak, Méchak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la founèz, Nebikadneza obliye di, Chadrak, Méchak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a Bib, dasomann legliz, dasomann pastè. Twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis. Twòp dasomann. Se nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo. Men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi ki an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi ki an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Pa p regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè, se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn apre. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje la Bible di an, la Bib di nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fon rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l, fè l, fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li. Avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini lè saj, li reyini lè astrològ, lè deven, lè majisyen. E li di, mesye, m fè yon rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande yon bagay, li andeyò de la konpetans imèn. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demè l pami lèzòm ki ka fè sa. E wa a fache amò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon òm de Dye la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, Kòman fè la santans è si sevè? Wa a di li, se paske nèg ya ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, yo pa vle. Epi Daniel di wa a, Èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an? M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete sou, soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel, Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo, paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abednego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt yon jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Danyèl pase pran Chadrak, pase pran Mechak, paske malgre eparpiye sur une terre étrangère, men ils restent demeurent soudés. Ou pa wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo? L atake Danyèl dans la fosse aux lions, l atake Chadrak, Mechak, Abednego dans la fournaise, paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm, frè m, ou antre nan jounal twòp, ou pran jounal twòp, ou tande radyo twòp. Li lè pou chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy ou. Sa w genyen? Li lè pou kanpe sou jounal, sou sa radyo te di, radyo Metropole, radyo sesi, sela ba. Se kretyen w ye. Ou gon lòt vizyon. Dayè, moun k ap pede fè jounal, ou pa ka pa revòlte. Ou pa ka pa gon bagay anndan w. Ou pa ka pa rayi moun. M mande w ba radyo yon souf, tande. Chache Bondye. Ba radyo yon souf, tout jounen men w nan bouton radyo. Ba radyo yon souf, chèche Bondye. Lè Chadrak, Mechak, Abednego tande nouvèl la, yo konplote ansanm, yo konplote ansanm pou yo chèche Bondye. Inite yo, akò yo, tèt a tèt yo, oblije yo twouble lapè syèl la. Yo tèlman twouble lapè di Toupwisan, Le Tout-Puissant fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa ki gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou nou pa t pote peyi an konkou. Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. Alò si tout pil legliz isi, legliz isi. Sa legliz ye menm mesye? Sa legliz ye? Se ke legliz se le consulat de Dieu. Nenpòt bagay, menm jan w wè si yon nèg gen yon pwoblèm ak yon gouvènman, epi l al nan yon konsila, l al nan yon anbasad, la menm li kouvri. Se konsa legliz ye wi. Ou wè pèsekisyon, dyab dèyè w, dyab ap kouri dèyè w, depi w antre legliz, piyay la fini. Alò si legliz yo te legliz vre, sa rele legliz, se pa kote nèg ap prije moun, fè moun soufri, fè moun pa pran moun, gen moun ki konsidere tankou bèt. Mwen t ap travay avè l depi maten, li p ap janm mande w si w manje. Sèlman li la pou l voye w. Li pa yon jou chita avè w pou di, bon timoun yo menm, kòman yo ye? Konbyen k lekòl? Ki kote yo lekòl? Sa w peye pou yo? Li p ap janm di sa. Sèlman li bezwen tchoul. E se la lokalize notre grande faiblesse. E ki fè nou di, les dirigeants de l'église jodi a pa ka dirije peyi, yo fè moun soufri twòp. Yo pa kapab. Menm si y ap di nan radyo, si sela, joure sesi, joure prezidan, joure lòt bò, yo pa ka dirije peyi. Predikatè ap travay ansanm avè w pa gen kote pou l rete. Sa nou pral, kote nou pral dirije peyi la? M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou m a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l reta. Li nèg se lougawou a bib. E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Gen nèg k ap anboche nan lajan, gen nèg k ap jwi, men predikatè madanm ni mouri nan di. E Bondye rele l nan di tou. E se le jugement de Dieu. Pandan l ap preche levanjil la, tout kote nan di yo, se li yo voye, tout kote ap ye, tout kote mòn yo, se li yo voye. Gade, misye desounen l fini. Gen de lè m ap vin anfas li, m kabre l, m pase yon lòt kote pou m pa wè l ankò. M pa kapab mwen menm, m pa kapab. Lè l pral nan kongrè, ap vin nan kongrè, li gen yon vye pandri chire, m pa ka gade l mwen menm, m pa kapab. E finalman Bondye rele l nan di, fin preche, fin, e sèvitè de Dye wi, òm de Dye, òm ki gen anpil onksyon anndan l wi, men Bondye kite l konsa sou kont nèg k ap banboche nan lajan. E yon jou fin preche konsa, epi li rive lakay li, epi yon ti tan konsa li, wi, Dieu a appelé son serviteur. Nan di. Avan l mouri, li pa t gon bisiklèt. Avan l mouri, li pa gon bourik. Nèg ap banboche, nèg ap chanje machin, nèg ap jwi, nèg ap jwi banboche. C'est le jugement de Dieu. Alò, kote nou pral pase pou n al dirije peyi? Sa pa posib. Nou pa gen moralite ase pou n dirije peyi. E m te di sa depi yon pastè, l fache. M di l preche levanjil, pa lefèt ke w ouvè Bib la non pou preche a. Ou gen dwa fin ouvè Bib la, ou fin fè lekti, ou pa ka preche toujou non. Ki lè w pral ka preche? Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon èske w ka preche. Moun ki dòmi leve avè w, moun ki konnen w, jan w trete moun, se li ki pral soti sou ran, pral di, m ba pastè a libète pou l preche paske se yon sèvitè Bondye. Ou gen dwa fin fè lekti a, m te di yon pastè sa. Epi pastè a, li di, monchè, m etidye nan gran seminè. Nan gran seminè, Toronto, sesi, sela. Men sa w ap di m lan, m pa wè l okenn kote. M di l, sa se enspirasyon li. Sa ou p ap jwenn li nan liv. Liv twò piti pou kenbe sa. Liv ti nèg enprime, pa ka kenbe sa. Paske pa diven bay sou anwo. Konprann? Misye oblije, pandan m nan priyè nan chanm lakay li, pandan m nan priyè, yon priyè pòt fèmen, yon priyè chanje bò. Pandan w ap priye, epi w santi w gen yon kranp nan bò sa, epi w, ou konprann? Misye oblije vin nan priyè a tou. Paske li santi gen kèk bagay lakay li a. E pandan m ap chanje bò, epi m santi m frape pa yon moun, m nan chanm mwen pou kont mwen, m pa konn si gen moun nan chanm nan. Epi lè m fin priye, epi m voye m pran pastè atè a. Li sèvitè, bon, m oblije lage kò m atè a paske m gon bagay k ap pase la, m pa wè l okenn kote. Men bibliyotèk mwen, men liv mwen, men tout afè m, m pa wè anyen, m pa wè anyen nan sa m wè k gen la yo. M santi gon bagay etranj. E pandan l ap pale avè m, pandan l ap pale avè m, epi gon pitit fi l ki parèt ak dlo nan je. Li di, Mon père, je veux consacrer ma vie au Seigneur. Gen bagay wi la nan levanjil la. Alò, maten an nou vle di la différence ki etabli ant yon moun ki vin eksplike Bondye yon pwoblèm. Se nou tèlman vin eksplike Bondye pwoblèm, nou chante l tou. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon. Enben, kite m di sa klè maten an pou tout moun tande. Moun pwoblèm yo, Bondye ap degaje l avè nou, tande. Enben, l ap pran ou menm ki vini pou pwoblèm. Pwoblèm kay, pwoblèm maryaj, pwoblèm fiyansay, pwoblèm santimantal. Dèfwa dirijan yo mansyone oubyen figire pwoblèm yo. Bondye voye di nou maten l ap degaje l avè nou. Paske li gen kapasite, Bondye pa nan tanpri souple, Bondye pa gen chèf sou tèt li. Si l vle fè yon jès avè w, li ka fè l maten an menm. Li pa gen moun li pral voye lèt bay, il est souverain, il est Dieu. Men yon sèl delikatès ki genyen, lè Bondye degaje l avè w la, li pral fè w dekanpe la w mèt ale, ou pa bezwen vin legliz ankò. Se la pwoblèm. Sa e pa mwen menm ki di l kòm yon predikatè nan mixte de langaj non, se labib. M pral montre w kote l di nan labib, nan levanjil selon sen Matye chapit 14, lè Jezi fin fè miltiplikasyon pen an, foul la manje yo rasazye, li fè ale. Li ranvwaye yo. Moun ki vin dè manje, dè soulajman, dè zo souse yo, Lesenyè gen pou l ranvwaye nou. Nou tande? Gen nan nou la k pap ka vin legliz ankò, n ap tèlman okipe, n ap tèlman gen pou vann, nou pap ka vin legliz, n ap tèlman ka bay monnen, n ap tèlman ka debake bagay nan katye, nou pap ka vin nan yon priyè ankò. Kite m li vèsè a byen pou lè sa rive, w a sonje gon sèvitè ki te di w sa. Nan levanjil selon sen Matye, chapitre 14, e n ap kòmanse pa le vèsè 22. Ou pral wè, moun Bondye fin bay soulajman yo, li pap kite nou kanpe la. Li pral voye n ale. Li pral plen bòl nou, l ap marye nou, l ap mete yon bag nan dwèt nou, l ap ban nou kay, l ap ban nou tout bagay, men l ap fè n ale. Matye chapitre 14, apati de vèsè 22, lè nou jwenn vèsè a, n ap rete sou li. Ensuite, il obligea les disciples à monter dans la barque et à le précéder de l'autre rive, après qu'il leur avoir renvoyé. Après les avoir renvoyés, ils montèrent dans la montagne pour prier à l'écart, et le soir étant venu. Nan tèks pa m nan, se tèks Thompson nan, li manke klè. Se pou li l nan tèks Louis Segond an, w ap wè tandis qu'il renverrait la foule. Ou wè l byen? Ou wè l nan Bib ou a? Tèks Thompson nan gen yon erè ladan l. Erè l genyen an, li pa bay aksan vèsè a. W ap jwenn li nan pa w la. Li oblije disip yo monte bak la, epi l fè foul la ale paske l te fin plen bòl, li te fin ba yo manje, paske li pral regle bagay serye, l oblije fè yo dekanpe la. Gen nan nou la, Bondye ap fè nou dekanpe la, l pral lage yon viza nan ponyèt nou pou l ka fè nou dekanpe la. Ba l yon souf, sispann rele l. Gen nan nou la, n ap marye, li pral planifye yon nèg voye ba ou pou marye a, antre legliz avè w, ba w lè bra, epi l plen bòl ou, al ak tout nèg ou a. Si w vle w mèt pa bezwen vin legliz ankò, si w vle. Se pa mwen ki di sa non. M pa gen okenn dwa. Sèvitè, ban m li l nan tèks pa w la, ban m li l nan vèsè pa w la. Ban m li l nan tèks pa w la pou m ka jwenn aksan m ap chache a. Paske vèsè e aksan nan Thompson nan, li manke klè. Ou konnen lè w ap degaje yon verite, fò w bay li avèk tout aksan li. Yo pa di w te di. Men sa l di nan Matye 14, nan vèsyon Louis Segond. Aussitôt après, il obligea les disciples à monter la barque et à passer avant lui de l'autre côté pendant qu'il renverrait la foule. Foul la te fèk fin ba yo manje avèk senk ti pen e de pwason an, li fin plen bòl yo, li di yo, O, nou fin manje, sa n ap fè la toujou? Nou mèt ale. Ou fin marye pitit, mari w avè w, nou toulède ap travay, sa w pèdi nan jèn toujou pitit? Sa w pèdi nan al lamontay? Ou va di, bon, m oblije al sou lamontay paske m marye a, depi m fin marye a, m poko anfante. Bon, Bondye ap lage yon ti pitit. Ou pa byen fè. Aprè kèlke tan, li pral, ou pral rete konsa, ou wè règ la pa vini, epi ou ansent. E, ou wè ti pitit sa Bondye pral ba ou a, ou pral tèlman enterese kajole ti pitit sa, ou konn al legliz, ou pa konn kote yo preche. Paske lè l ap mache nan asanble a, gade ale li, gade l sou ti chèz li, kote l chita. Èske nou konprann sa a? Èske nou konprann koze a? Bondye pral degaje l avè nou. Bondye pral fè anpil jès avè nou, tande. Bondye pral fè anpil jès avè nou, anpil aranjman pral fèt. E pou ou menm menm, Bondye pral fè anpil jès avè w, menm k ap vin ak foto nan jèn, monte foto, moun ki bliye w, mari k pati, e ki pa sonje w, yo di w li marye a yon lòt moun. Bondye pral ranje sa, tande. Bon, Bondye pral figire maryaj reyèl la. Pou l, a pa yon souf ou ta renmen pran, w ap pran yon souf, tande. Mais n'oublie pas que Dieu, il y a des gens disponibles au service de Dieu. Ou pa remake Bondye trete disip yo yon lòt jan? Ou pa remake l gen plis otorite sou disip yo? Ou pa tande kisa vèsè a di? Aussitôt après. Nan ki kontèks ou ta plase aussitôt après sa a? M ta plase l nan kontèks aprè la multiplication de pain. Aprè ke foul la fin manje, yo rasazye, e l tèlman plen bòl foul la, li voye 12 panye. Pran san nou wi mesye. Nou menm k ap li la, mesye etidyan, nèg k ap swiv, nèg ki pral pran larelèv, nèg ki demen se nan men mikwo a pral ye. Tande pawòl Bondye byen, pou n pa vin bay anyen lanvè. Gen bagay, gen bagay se pa ou k ta fè sa, paske ou enstwi ase. Se pa enstwi selon disiplin de lòm, men enstwi dans la sagesse de Dieu. Gen kèk enstriksyon se pa nan ka yo ou pran, ou pran nan ka Bondye. Se pa ou k ta fè sa. Paske nou remake nèg ki enstwi nan la sagesse humaine nan yo pi malveyan. Gen nèg pou soufrans li, pou tray li pase. Lè l vin monte o pouvwa, lè l vin monte, li pran manch la, li pran gouvènay, li monte sou volan. Li ta soulaje. Èske ou konprann? Ebyen, mè byeneme, ebyen ni sa m di w m te fè a. M te konn tout imilyasyon, tout desepsyon, tout wont. Chak samdi yo joure m. Chak samdi yo vekse m. Moun ki vin chache travay nan men m, yo pa ka jwenn travay yo, yo vekse. Kèk fwa yo pote pastè a plent pou mwen, pastè a te deja bezwen m deja, li pwofite de sa pou l bat mwen. Li pwofite de sa pou l bat mwen. Bon, Bondye nan mizèrikòd li, li wè tandans mwen. M pa gen pwoblèm nan travay paske m malveyan, paske m te manje kòb moun yo. Men m gen pwoblèm nan travay la paske m pa gen tan e travay la egzijan tou, twòp depans. Paske prensip travay la, se pou kliyan ta achte materyo ba ou, sèlman li ta peye w mendèv ou. Men poutèt se ou k al achte materyo. Imajine w, ou ta yon pè de fami. Yo pot ba w fè yon salon oubyen yon salamanje oubyen yon chanm. Epi nan semèn nan la, pandan menm semèn nan, ou gen yon pitit ou gen yon lafyèv, lafyèv la pa vle tonbe. Epi men kliyan pot ba w fè yon salamanje. Mesye, antandon nou, sensèman, vèsman sa a kliyan an pot ba ou a, ki wout ou avè l? Ki bò? Lopital, medikaman. A kòb moun yo. Ok. Ebyen mwen menm lè Bondye vin retire m nan angrenaj sa a. Paske gen de lè yo konn tèlman maltrete m nan atelye a. Ekip bòs yo, m te gen 13 bòs ap travay avè m, m te bòs an chèf, m te gen yon atelye pa m menm, m gen 13 bòs ap travay avè m, bòs, apranti, ouvriye. 13 ap travay avè m kòm bòs an chèf. Lè yon bagay pase m, li aji sou mesye yo, nèg yo akable. M di mesye, nou pa bezwen akable. Se kèk bagay Bondye ap fè kòm leson pou nou. Mwen menm jan nou wè m nan la a, m se yon nonm k ap pral lwen. Bondye pral lwen avè m. Yon jou, m a kite leson sa a pou nou. Men, m pa gen zouti non. M pa travay ankò. Depi 11 an m pa travay ankò non. Men mwen menm ki te pase nan di, ki konn toutes les dimensions de l'humiliation professionnelle. E mwen konnen nèg ki vin travay avè m yo, m pa kite achte materyo, m achte materyo a. E m peye yo, e m peye yo depase. M peye yo depase. Paske m te pase nan wout la deja. M pa ka pase nan wout, m ap vin di se jenou m ki te ban mwen, m te lapriyè, m se powèt mwen. Epi m ap vin fè, m ap pral ba w yon pèmisyon maten an pou bay byenneme pou kote w yon pwanye de men, ou pral di l, pa fè moun pase sa w te pase. E gade l nan je, di l sa. E fikse l nan je, di l sa. Paske nesesèman, fò w te pase l, se ou ki te devan. Men gen moun, tan pou l fè yon jès avè w, mwen se lapriyè, mwen se jenou m. Mechan! Mwen se jenou m te kòche devan Bondye, se povre mwen. Lougawou pwotestan. Rele yo. Men lavi a, ou konn lavi a se yon brital. Lavi a se yon kòmandan an chèf ki pa respekte pèsonn, pa gade moun nan je, sèlman li gen yon misyon. Lavi a mennen mouche, l bwote mouche, l al met mouche devan yon sal pou l klin sal la, yo ba l yon bale pou l klin sal la. Mouche menm ki tèlman yon maton tou, li tèlman maton e l konprann reyalite a, li pa diskite reyalite, l dakò l tou. Mouche pran bale a kè jwaye. Gon atitid ou afiche nan figi lavi a, l oblije ba w legen. Anpil nan nou ke lavi ap maymoulen, lavi ap brase, se twòp rezistans nou fè. Ap sonje ki klas ou te fè, sa k manman w, e pa wè nan yo. M te desann bak, m te reyisi 2 jen. Ou genlè pa wè anfas yon reyalite. Bon, reyalite sa w anfas, se pou te bliye si w te lekòl. Yon jou, ya figire w kòm ou te lekòl, wi, men annatandan, w ap travèse yon dezè. Èske nou konprann sa? Enben, pandan misye, li pran jwa pou l ap klin sal la, li pran jwa bale l nan men, li pran jwa. Epi sipèvizè a, responsab la, omonye a, l ap swiv misye. L ap gade èske se yon nèg k ap fè yon travay malgre li oubyen kontre li menm, a contre cœur. Li jwenn nan misye yon nèg dispoze. Epi l rele misye nan biwo l. Li di misye, monchè, à mon grand étonnement, m pa panse si w t ap fè tout tan sa a ap fè sa. M pa panse sa. Monchè, mes félicitations. Epi l di, ou wè kote nou chita la? Ou se dezyèm apre m. Ou menm k ap viv, tout jounen w gen yon malèt w ap fè, tout jounen w gen yon bwat w ap ranje. M mande w sa w ap fè devan reyalite w, ou bwote twòp. Syèl la mande w, pa gen moun ki bwote, pa gen moun ki kouri pa wont. Depi w kouri w ap wont. M mande w pou al defèt rad yo, mete yo kote w te wè yo. Epi kite dlo a desann. L ap kore w nan wòch. Paske lè dlo ap desann, li pa epanye. Men, piske lavi ou gon pwogram, ou ka pa wè nan kont, ou ka pa gon pwogram nan vre. Petèt m pa ta vle se mwen k ap pral mete w nan pwogram, ou pa nan pwogram nan. Se yon soulajman ou vin chache, se yon zo ou bezwen pou souse, se yon kle kay ou bezwen, menm jan tout moun gen kle, ou ta renmen w gon kle tou. M pa ka al mete yon moun konsa nan pwogram. Paske moun ki vin nan pwogram nan, li pa konn jou, li pa konn lè, li pa konn dat, paske Leseyè te mande l pou l renonse a tèt li. Li pa ka wè l pa gen kay, li p ap gen tan pou l wè sa paske l te renonse a tèt li. Menm lè l ta marye, se anndan yon fwaye, fwaye l al grandi, li p ap gen tan pou l wè sa. Li p ap gen tan pou l fè nèg la egzijan, li lè, o, ou menm ou neglijan wi, tout moun ap regle afè yo. Li pa gen lè pou l joure mesye a, li gen toujou respè l pou li, paske li te renonse, se yon van k ap mennen l. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. E moun k ap mache ak Bondye a, li kòm un enfant. E le fèt ke l kòm un enfant, li pa gen refleksyon. Li p ap tann anyen tou. M pa vle maten an pou m al mete w nan yon pwogram alò ke w pa ladan l. Paske pou w nan pwogram nan, fò w gen disiplin pou li. Ou pa wè lè moun nan vin nan jèn nan, leve foto anlè a. Rèv li, se pou moun nan l ap priye a. Se pou moun nan sonje l, se pou lè l rive lakay yo di men entèl, men yo rele l nan teleko. Se sa l ap chache. Yon moun konsa w pa ka al mete l okenn pwogram. Non, w pa ka mete l nan pwogram. Yon moun ki marye, li pa ka anfante, chak fwa l gen règ li santi l kontrarye. Yon moun konsa w pa ka al mete l nan pwogram, se yon ti pitit l ap tann. Se pou di l mwa pwochen l p ap wè règ la, epi lòt mwa ankò l pa wè l, lòt mwa ankò l pa wè l, epi l kòmanse ap santi kèk sentom. Epi li bon. Se sa l aspire. Men yon moun konsa w pa ka al detounen l. Ou pa ka al detounen l. Pa egzanp, yon enjenyè k ap fè yon konstriksyon, yon enjenyè k ap fè yon kay, ou pa ka al mete enjenyè a nan menm panye avèk jounalye, travayè k ap travay pa jou, k ap touche ti kòb, ki gentan fin manje sa l fè a. M te gen yon gwoup nèg k ap travay nan kay mwen. Yon gwoup mesye k ap travay nan kay mwen. Lè m gade nèg yo, nèg ap pede manje, epi ti kòb nèg y ap fè a, li pa reponn. Si nèg yo manje kòb sa regilyèman chak jou, ou konnen gon bann machann manje ki vin kloure devan travay la menm. Pou nèg yo toujou ap manje, yo vann nèg yo, e karaktè k ap vann nèg yo tout semèn nan, se pa menm karaktè sa samdi. Ou gentan konprann tout bagay. Ebyen, sa m fè, m oblije reponn manje a pou nèg yo. Paske m kalkile si y al manje nan ti kraze sa a, yo p ap gen anyen samdi. M peye manje a pou yo, m peye pou yo, epi m peye yo samdi tou. E pandan m peye yo samdi a tou, nèg yo travay nèt ale, nèg yo travay nan lanp. Yo santi, bon, yo lakay yo, pa gen okenn pwoblèm, yo la, m ede yo leve mòtye, m ede yo leve bagay. Ou konprann? M peye yo. Nèg yo soulaje. Lè m vin nan kay mwen, m dòmi nan kay mwen, m repoze m anpè. M ap sonje vye nèg sa k te fè premye kout pikwa nan kay la, m ap sonje yo. Nèg san defans, nèg san anyen. E pandan youn ap pase bò lakay la, m rele l. M di, Sèjan, vin pale w. Monchè, m santi sou kè m pou m fè yon jès avè w wi. Li di, kisa w di, pastè? M di, bon, vin al nan materyo de konstriksyon an. M al nan materyo de konstriksyon an avè l, m achte yon pèl, m achte yon pikwa, m achte yon bourèt, fè l kado. M di, men kouraj ou, men sa m ba nou kòm rekonpans. Lè n al fè travay, nou konn lwe bourèt, nou konn lwe pèl, bon, m achte sa fè nou kado, m achte pou yo chak. M ba yo chak yon pèl, yon pikwa, yon bourèt. M di yo, nou te konn lwe. Bon, lè nou pa ka travay ankò, lè kò ap desann, paske se vye jounalye nou ye, n a lwe l nou menm. M ba nou sa kòm rekonpans paske nou te travay nan kay kote m ap dòmi. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, gen bagay, li mande, w ap lapriyè, w ap chèche Bondye. Gen disiplin, mèt la p ap enpoze w li. Tande, se pou manje w vini. E non sèlman gen disiplin mèt la p ap enpoze w li, gen de revelasyon w p ap fè tou. Paske ou pa nan konsèy de Dye. Paske ou mèt wè legliz la plen moun, gon ekip moun yo dans le conseil de Dieu, Bondye p ap regle anyen san l pa di yo sa. Nous avons des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. Nenpòt bagay k ap pase, li mèt nan katye bò lakay yo. Menm pa respè pou yo, Bondye ap mete yo okouran. Paske ce sont des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. E sepandan, pandan m ap di sa, w ap remake gen pami nou, gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, nou pa okouran. Gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, lari gentan konnen, nou menm nou poko konnen. Sa k genyen, n ap viv dans l'éloignement. Nou twò lwen Bondye. Gen nan nou se yon soulajman n ap chache, se yon zo n ap chache pou n souse, n ap souse l. Gen nan nou la, talè konsil la pral rele nou. Nou mèt ale, ale. Samdi dènye, pandan m te Boston, samdi yè a m te Boston, m gon mayestwo, m ap di sa pou nou, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. M gon mayestwo ke m te konnen mwen menm. M te konnen mayestwo a, yon mayestwo trè briye dans l'œuvre de Dieu. Men li menm nan feblès pa li, nan lejète pa li, oubyen nan ekip moun ki vin chache soulajman an. Paske moun ki vin chache soulajman an, li renmen fè pri kouraj, li renmen fè reklamasyon. Li renmen revòlte lè yo pa peye l. Ou konprann se li k ap defann koz li. Men moun ki nan pye Bondye a, se pa pou li okenn pwoblèm si yo konprann li, si yo pa konprann li. Okontrè, pito yo te pi pa konprann li, Bondye ta kon. Paske lè e Bondye ki konprann ou an. Fè m sonje yon lè pandan m ap preche isi a. M ap sot la, m pa gen kòb kamyonèt. Epi pandan m ap rive devan pòt la, alò, pa tanp sa a, lòt tanp avan. E pandan m ap sot devan tanp la konsa, m pa gen kòb kamyonèt, m pa gen pou m plenyen ba pèsonn, moun ki gen diyite pa konn mande. Valiz mwen nan do m, epi m prale. E pandan m rive devan pòt legliz la, epi gen yon sèvitè ki di, sèvitè, m t al lakay ou, m pa wè w, men anvlòp sa, mete l nan valiz. Lè m al ouvri valiz la, li ban m 500 dola. A Bondye m ap travay mwen menm. E li pi bèl lè lòm pa konprann ou. Lè lòm pa konprann ou, kounye a ou vin sou kont Bondye dwat, paske nous avons un sauveur responsable. Ala bèl sa ta bèl ou ta travay lòm epi l pa konprann tout devwa l anvè w, epi l tou voye w sou kont haute instance céleste. Kote k gen men plen an, kote yo bay san kontwòl, kote yo bay san mezire. Anwo a pa gen santimèt, pa gen dekamèt, pa gen sistèm metrik. Anwo a, se abondans, se lavi, se letènite. Pa gen mezi, ti gode, 5 mamit, 5 ti gode. Non, pa gen sa ladan. Se labondans. Ou pa wè dimansyon gras Bondye yo? Bagay enfini. Gade yon solèy Bondye fè nou kado. Èske gen bòdwo elektrisite selès? Maestro a, li te gen plizyè koral li t ap fè nan de diferant legliz. Men nan li menm, li te panse, si l fè yon ti vwayaj, li ka soulaje. Poko gon moun ki vire do kite Bondye, kite travay Bondye pou l pa sibi chòk la an retou. Nenpòt sa w wè Bondye te ba w fè, Bondye pa kwè nan ranplasan. Se ou Bondye rele. Se non w li site. Se ou ki te fè revelasyon an. E se avè w Bondye fè kontra a. Gen nan nou k vire do nou, kite travay Bondye. Nou pa konn nan men kiyès, kiyès k al pran relè, tèlman nou vire do nou. Nou gen kouraj. E dimanch la, m di yo sa.